zen an, m konn zen an. M konn zen an byen, m konn zen an lontan. Mesye, espesyalman polisye yo, but m panse sa fè lontan m pa pale avèk nou, m ret nan silans mwen, but m panse se te pou yon bòn rezon m te chwazi ret nan silans mwen. Mesye, m panse li enpòtan fòk m pale avè nou jounen jodi an, paske jan bagay yo ap, bagay la ap dewoule nan peyi a, jan nivo ensekirite ap dewoule, e se nou plis y ap bay pote chapo yo, e se nou k ap viktim. M panse fò yon polisye ta vrèman enbesil pou nou pa wè sa k ap fèt la. M pa byen konn kisa k pral gen aprè videyo a, paske m se yon polisye ki trè pèsekite, yo pèsekite m anpil. But, mesye, m p ap ba nou manti, e gran timoun nou ye, nou tout fè sant, nou pa idyo, nou pa enbesil, nou wè sa k ap pase a devan zye nou. Pandansetan nèg yo byen konnen sa k ap fèt lan, mesye m panse fòk nou repanse bagay yon lòt jan. Paske nan mwens ke 8 jou nou pèdi plizyè polisye, nou pèdi Chevalier, nou pèdi 27 tyèm palè nasyonal la, nou pèdi Desrameaux, nou pèdi Kadhafi, meyè swat Karayib la, e nou pèdi patnè Polifwon an, 28 tyèm nan, pwomosyon m nan. E answit, nou pèdi ti nonm Latibonit la, m bliye non l. Mesye, m panse li lè li tan pou nou konprann reyalite peyi a. Aranje nou mesye, fè tout sa k posib pou nou chache yon lòt travay pou nou fè. Ann eseye bay nèg yo lapolis yo. Paske sa k ap fèt la nèg yo okouran byen de li. Leta achte blende ba nou, epi l achte gwo zam bay bandi pou vin kraze blende yo ankò. Sa vle di sa se yon leta ki nètman sòt, ki pa konn sa l ap regle. E m panse si nou gen bon sans n ap wè sa k ap fèt la. Peyi a gen yon sèl bandi. Peyi a gen yon sèl bandi. Li pa de bandi.